Kiyès moun sa? Oh, cheri, pitit mwen, kòman w ye? M anfòm, ou menm, kòman w ye? Bon, cheri, apa w pa janm vin wè m, kòman w fè cheve w la a? Hein? Ou t konnen manmi lè m sot lavil la pou vin nan site a, m bay lage. Epi ou konnen lè m ale lekòl la se a pye lage, bay mwen pa vin pase mwen. Adje, pitit mwen. Mwen m te byen anvi wè w tou, men m pa t ka vin wè w koz e papi m ap travay, mennaj mwen ap travay, jis men li vin pa gen, bon li vin, ou konnen, li vin sòti, l ap travay, bon ou deja konnen tou, lè fin ankò ou deja konnen kòman bagay yo ye tou, men li vin ap travay, men li vin pa gen tan tou, epi lè nou gen ti kòb yo gen seri de lòt bagay mwen t ap regle. Jis mwen vin pa ka al wè w tou. Apre sa m ta pral wè w pitit mwen. Ou konnen manman w renmen w anpil cheri. Ou konnen manman w renmen w anpil. Epi sòti m ta pral sòti la bon mwen parèt la paske sòti m ta pral sòti. Yon bagay mwen ta pral regle deyò a. Ou konnen gen lontan m pa wè w kounya m oblije kanmenm. Paske gen lontan m pa wè w. E kòman w wè wout la menm? Sa k ap fèt mesye? Ap batay. Ou ka bay zen an monchè. Madanm ou tout jounen ak yon ti jèn gason lakay la lè w al travay. Kounya la, l ap byen pase. Mwen pa ka bèl la m pa di l anyen. E la m ap pase. Ou konn jere nou. Sa w ap fè? Èske nou kwè sa nou di a se yon reyalite? Ann ale monchè, ann ale nan ba w prèv monchè. Fanm ba ba w. Ann ale, ann ale. Yo pran. Yo pran. E misye. Men nou pa wè kiyès? E misye. Fè madanm mwen travay la, de mesye sa al chèche m, yo di m, ou gon jèn ti gason tout jounen m al travay ki la ansanm avè w nan kay la. E pa fòt mwen. E misye. Se bagay la sa m ap di a. Wap, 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 men li wi, wap. Kisa w pa t di m se pitit? A vle di ou pa t, bon konnen m te di w sa. A vle di ou pa t ka gad vizaj li Non, mesye al chèche m lòt bò a, ou di m konsa chak m al travay ou gen yon lòt jèn ti gason ki rantre nan kay la avè w. Men li e sa m ap di a wi, epi e sa m ap di a. Kote mesye yo? Kote yo? Kote yo?